Epi ou menm, Christopher, take your blood. An anglè. Mwen la wi, mwen li kò mwen, oh, oh. On gason gen libète pou li. Yo men. Chéri. Men fi lè w ap ri, Ingrid, fò m montre w ri. Ou mete kat grenn dan deyò. Ou ri. Ok, chéri. Se konsa, se konsa pou ri. Se, eseye. Ale, ale, eseye. Chéri, fè respè. Ok. Men la se yon lekòl li ye. Anplis se lekòl de mon papa Daniela. Si w bezwen fè banbòch w ap sòti deyò paske isi a se pa yon pak li ye. Ou twonpe madmwazèl. Dayè se paske isi a se yon pak ki fè se de kochon zamoure ap fè banbòch ladan l. Daniela si w ranse m fè papa m mete w deyò lekòl la. Vas-y, vas-y. D'ailleurs cette question d'école ne m'intéresse plus. Ebyen Daniela w ap wè sa. M ap pote papa m plent pou ou. W ap wè sa. W ap wè sa. Vas-y. Bat kò w pou w wè. Vas-y. Bat kò w. Anita. Kò yo pa isi. Anita. Men tonton m simen ap rele w. Vin jwenn mwen. Kote w ka siye kajou Daniela? Jodi a w konn sa? Hey, caliente, caliente en el colegio mèt Sime. Lòt semèn nan mwen avèk Anjin ki pral fè bagay yo, tande. Anjin sorry, an nou fè bagay yo. Hey, alibi. Oh, sa w gen la? Poze w alibi. Ou tou ekri fwa w yo a F W A deja. Ah, chéri, an nou fè bagay yo. Hey, poze w son. Anjin, ann ale. Anjin, vin non, sa Anjin gen la? Y ap pale avè w, ap ba, m di w lòt semèn nan mwen k ap jere w. Bon mwen m bagay sa m pa ka konprann sa k ap pase nan klas la. Lè se pa Anita, Steve, se Daniela. Ki bagay sa? Bagay, ey Daniela, hasta pronto! Hasta pronto Daniela! Sèlman, monpè, ou konnen fòk ou depeche w. Fò w depeche w. Paske, mwen menm, gen de seri de bagay m p ap dakò mwen pou m foure tèt mwen ladan yo. E se lè bawon ta kòmanse foure dan nan fanmi w, se lè sa w a konprann. Mwen m p ap kite w pran fanmi pa m yo. Sèlman sonje m te di w fò m pati. Ok. Manman Mari pa ka fè anyen pou ou non. Si gen yon moun ki ka fè yon bagay pou ou, se sèl Jezi de Nazarèt wi. Michelet, Jezi renmen w e li fè pwojè lavi etènèl pou ou. Se sèl Jezi ki di lòm ki kote li prale avè l. Nou pa ka sèvi Satan, paske Satan, sa ki rezève pou li se lanfè, li p ap janm di w se la l ap mennen w. Li pa vle di w sa. E li p ap janm di w sa. Nou bezwen pran desizyon fè vyolans kase tèt tounen vin jwenn Bondye. Frè m yo Jezi ap retounen, nou bezwen repanti. Li pa fè pwojè lanmò, se nou ki chwazi lanmò. Men Jezi fè pwojè lavi. Bon, sa k pase pa m konsa ti lepè? Li genlè gon pwoblèm. Se premye fwa m wè pa m nan yon eta parèy wi. Pa, sa k pase w m wè depi maten ou chita tris konsa, ou gen yon pwoblèm? Pa enkyete pou mwen timoun, m pa gen pwoblèm. Ou konnen, lavi isiba a, li pa twò fasil e li mande pou nèg ap reflechi. Nèg oblije ap panse. Men ou pa t konn konsa. M pa gen pwoblèm, pa bay tèt nou pwoblèm. Bonswa manman. Kòman w ye la pitit mwen? Mwen la wi. Man, sanble doukouni yo pa vann jodi a ankò. Ah. Pitit mwen, depi maten m ap pwomennen doukounou nan solèy cho a, pa gon moun ki mande m sa m pot pou vann a doukounou an. Manman, ou pa vann menm yon grenn nan doukounou an? Pitit mwen, jan w tande m di w la, pa menm yon grenn doukounou m pa vann. Yo mande sa m pot pou vann la jodi. Ebyen, w ap pèdi kòb ou met deyò a manman. Ebyen, sa k koz sa menm? Kisa k fè w pa vann doukounou? Epoutan lè w te konn ap vann a matant Ingrid nan jibile a, li te konn vann cho. Joël pe la tande, pe bouch ou tande pitit. Ou pa konn sa k ap fèt la. Ou pa konnen l. An, Ingrid ranje kò l, li kenbe 5 dola ameriken blan t achte nan men n nan, li pa bay monnen an, lèfini blan te di pou l separe kòb la avè m, li pa ban mwen ladan l, epi l pa wont l al fè maji pou l fè doukounou m yo pa vann. Ingrid poko konn kiyès yo rele m. Ingrid, m ap fè Ingrid konn moun. Ingrid poko konn moun. Pou Ingrid ap mache fè maji pou m pa vann. Ingrid pa konn kiyès yo rele Josette. Li pa ko konnen m menm. Li pa konnen m. Pase blan pa ka fin achte non kòb. Blan di separe monnen an wa bay blan monnen an. Li kenbe kòb la anba men l epi l pa wont l ap fè maji pou m pa vann. Pou m pa vann. M ap fè Ingrid konn moun. Ingrid poko konn moun. Li pa konn a ki moun l annafè a la. Josette, pa kouri di sa tande. Chache konnen koz ki fè doukounou pa ka vann pito. Pa kouri akize moun pou ap di se maji. Michelet banm bouch mwen tande pou m pale. Banm bouch mwen. Kounye a ou panse anba moun sa yo m tap ka vann doukounou sa nan koray? Anba moun sa yo, ou panse m tap ka vann mwen Josette? Ki Josette? Ki ti Josette ki te ka vann anba moun sa yo nan koray? Salut, kòman nou ye la? Matant, matant Josette, sa k pase konsa? Apa m al anba m al achte 10 goud doukounou nan jibile a, yo di nou pa fè doukounou ankò, se komès pou w fè. Sa k pase? Non Alibi, kounye a e la m fè doukounou yo. E la m fè yo pou vann. Kòman se la ou fè doukounou yo pou vann nan? Kot madan Sime, kot manman Anita? Ou pa vann avè l ankò, sa k pase w? Alibi, li te lè l te tan pou m te sot anba Ingrid. Li te lè l te tan pou m te soti anba men jan Ingrid t ap prije m. Li te lè l te tan pou m te vin fè komès pa m. Piko se salopri yo rele divizyon non nou kite antre pami nou. Divizyon se pwazon l ye. Nou sipoze ba l chalbari dèyè l. Pase divizyon pi gwo zanmi salopri sa yo rele divizyon se lahèn. Pa gen kote l antre pou l pa detwi tout bèl rèv, tout bèl pwojè ki te kòmanse. Epi pa gen kote l pa antre, lahèn pa antre. Chak kote l antre gen lahèn. Pito nou kite divizyon pran nou non. Alibi konn sa wap di a dyòl ou tande. Kòman m konn sa m konn sa pou map di a dyòl mwen an? E mwen te rakonte w m te nan divizyon a Ingrid? Èske m te voye rele w m te di w konsa mwen a Ingrid te divize? Ton renmen foure dyòl ou nan sa k pa regade w menm. Ebyen manman kite Alibi fè pale anpil non. E pa dyòl li genyen. Alibi se pa doukounou w te vin achte? Ou vin achte doukounou lè w fini ou vin fè pale anpil nan lakou a konsa la. Machann vann mwen 2 doukounou. A doukounou pa pou vann Alibi. Oh drôle de chose drôle de bagay. Qu'est-ce que sa m fich doukounou yo pa pou vann nan? Y ap pale avè nou pou nou pa kite divizyon antre pami nou pou l pa detwi nou youn lòt. W ap fè stil. Valè gwoup ki te kòmanse nan koray deja, divizyon kraze l deja. Lè nou kòmanse yon bagay nan kominote l ap byen mache, nou kite gwo tanta, gwo liz, gwo zizye pran nou, nou kraze l. Lè konsa mwen menm antanke piblik nou fè m soufri. M soufri tou mwen menm. Sispann fè moun soufri. Y ap pale nou pou n pa kite divizyon antre pami nou, w ap fè stil. Bann egare. Alibi de pasko nan lakou a pou mwen tande. Ah pasta dja. Eyy! Mwen Alibi sa konprann li ka pale franse a tout moun nan koray, mwen menm depi w rive sou mwen w bout tande ti bouf tòf til. Maldita sea! Mè wi! M ap fè w konn jòj, gade w pa konn kiyès ki rele mari m nan. Michelet ap fè w rete. Anita kòman w te ekri fwa yo lè pam t ap bay dikte a nan klas la lòtrejou a? Sa w bezwen konnen fè? Oh, pou m wè kote w pran zewo yo bay. E ou menm, kòman w te ekri pa w la? Sitou lè paran m te di w sa a. Oh ma foi, c'est pour la première fois que je me trouve dans une ville en plein froid. Oh, dans une ville en plein froid, ban mwen. Dans une ville en plein froid w di la wi? Oh, fwa sa a, li pa lòt jan non, F-O-I-E. F-O-I-E? Oh, kòman? Konsa w te ekri l? Wi. Ou deja pran zewo pou dikte sa. Hey! Ou menm k ap pran zewo. M tris pou ou pitit. E pa FOIE dikte a ye. Ou menm ki pèdi, mwen m fè mwen m fè kont mwen. Ou pèdi. M bat bravo pou ou. Ou bat bravo pou mwen. Ou pèdi. M ri mwen. Ou pa janm konn anyen. Zewo tèt mare. Menm jan a tèt ou. Dlo a pa glase ankò Ingrid. Dlo a vini cho. Ingrid, e pa pa grenn, fò w mete plizyè nan bouch mwen. E pou mwen tout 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 nèt ye Ingrid. Pran bagay la. Lè w plen bouch ou a, kòman w fè moulen lè w fin plen bouch ou a? M ka moulen ale Ingrid. E pou mwen li ye. Sime, aswè a gen sèvis legliz la wi. W ap akonpanye m jan n te pale a? Sa m pa renmen avè w la wi Sime, w toujou ap meprize moun. Sa pa rele meprize Ingrid. Se ke bouch mwen te anbarase. Se pa sa ditou, il ne faut pas parler avec la, il ne faut pas parler avec la bouche pleine. Sa se bagay pou kite pou moun Okay avèk moun Kanperen. Tankou gen Peterson nan tele Labriz, gen Jude nan tele 6, sa se bagay pou kite pou moun Okay. E pa bagay pa m. Men ou menm Sime, ou pa pè zen? Bon si yo tande w. Kèskisa m fich Ingrid? M pa pè zen. E nan zen m t ap travay, m dòmi nan zen, m leve nan zen. E sa papa. Ingrid, m pa renmen sa, wè sa w fè? On bagay ou kite pou monte manje pa w la, deja kounye a tout tan w ap met nan bouch mwen, ou pran on bouche. An, si m ap met nan bouch ou, m pa ka voye ti kal nan bouch mwen? Non Ingrid, ou te manje pa w la deja. Menm si m te manje pa m nan deja. Enben, lè konsa, Sime, w ap met afè w nan bouch ou pou kont ou. Paske si m ap met nan bouch ou, fò m ka voye ti kal nan bouch mwen tou. Ingrid, gen mòd sa m gen avè w. Enben, oke. Lè m ap manje ou pa bezwen met nan bouch mwen paske men m pa koupe m pa kokobe. Ou te manje pa w deja. M pran 2 ti grenn ankò. M pa renmen sa. M pran 2 ti grenn ankò. Anita! Se pa ou ki te achte l? Wi. E pa pou mwen sa te ye? Wi. Ingrid fè espò. Anita m pa t gen ladann tou? Ou te manje, èske l pa t manje pa l? Wi. Kite mete. Ban m pran ti kal. Ou twò gen mès, ou twò gen mès. Si m gen mès se ou twò gen. Ou menm tou w gen mès ou menm Sime sa. Ou menm ki gen mès paske ou te manje pa w la deja Ingrid. Djòl ou twò dous nan afè moun. E pa w la ou menm. Djòl ou twò dous. Men bèbè. Man. Waw, kòman nou ye la? Nou byen. Ingrid, kòman w ye? Nou la wi sè a, kòman w ye? Bòs Manno, kòman w ye? Nou byen. Bòs Manno nan lari? Chita non sè Bèbèt. Chita. Oh cheri vin chita, vin chita, vin chita la. E bòs Manno kote l ap chita? L ap chita la, w ap chita sou pye m ou menm. Vini, vin chita isi. Oh Ingrid, Ingrid, w ap kase Ingrid. Oh, Kase chèz moun yo wi. Vin chita. Ingrid. Ou mèt chita. M tou Ingrid. Ou mèt chita cheri. Bòs Manno pye Ingrid ap resi kase. Non, non, li mèt chita bòs Manno. M tande bèl toujou yon bagay li di. Pye l pa pyès kase. Kòm li pa janm nan bagay. Bòs Manno m ka fè kenenpòt sèman pye pye. Cheri se mwen ki toujou Pye l pa pyès kase. Tonnè kraze m pye Ingrid ap kase. Oh mesye ap fè sèman sou mwen. Li p ap kase. Yo konn di siwo pa janm mouri anba barik siwo. Koman siwo cheri a? Sa cheri ap di la. E vre wi, siwo pa janm mouri anba barik siwo. Se foumi li menm se pa siwo. Ah, m panse se siwo pa janm mouri anba barik siwo. Ok. Sa k gen la mezanmi, sa k pase? Mwen menm tou vin anreta, yon ti bagay nou t ap manje la. Ingrid fin manje. Fini. Men a pa m yon ti ji, m ap bwè ti gout. Dlo li ye manmi bèbè. Kòman nou ye menm, sa k regle? Dlo cho. Men nou byen wi bòs Manno, e nou menm kòman nou ye? Nou byen anfòm avèk Bondye. Kòman Ingrid? Rezon k mennen m lakay nou an la se jis pou m konnen rezon k fè depi plizyè jou m ap voye achte ti doukounou an, m pa jwenn li. Men se yè tou m ap nan ti enfòmasyon m ap genyen, yo fè m konnen ke ou menm avèk Josette nou pa vann ansanm ankò. E kisa k pase nou menm e ki fè n pa vann ansanm ankò? Mwen menm, Bòs Manno, lè m tande bagay sa a, m sezi. Pou jan komès doukounou sa a t ap mache nan koray, epi pou medam yo kite malveyan k rele divizyon an antre nan komès la. Yo divizyon sa kraze komès la ra pye tè bay medam yo. Bòs Manno, Manmi Bèbèt, m pa gen anyen avèk kòmè Josette. Men depi semèn pase m pa konprann li. Dabitid, se li k toujou pase al chèche mwen pou n al achte bagay pou n fè doukounou yo. Epi lè m wè l pa pase, m monte lakay li, lè m ale timoun yo di m konsa ke manman yo pa la l sòti, l al achte siwo an gwo pou l ka fè komès la. Se tande m tande kòmè m ap fè komès la san m pa konnen. Mwen menm m pa konn sa k ap pase men m pa gen anyen avè l mwen menm. M pa konprann. Kisa k koz yon tèl déchirure antre nou pou nou kite komès la kraze nou menm? Bòs Manno, men mari m Sime la, li temwen de sa m ap di w la. Kilè sa? Semèn pase, nou te soti avèk komès la, ti rès nou te genyen an, nou vin vann li, nou fin vann li, tout bagay te byen pase. Kounye a te gen yon blan ki te vin achte nan 5 dola ameriken. Epi, kòmè m di blan an, doukounou an vann tèl pri. M di kòmè se pa konsa bagay la ye, bay pri a byen. Epi, lè blan an fin achte, li achte pou tout timoun yo, blan an di m konsa m mèt pran rès monnen an ki rete. Kounye a mwen menm ki wè sa, men mwen kòmè m pa t twò kontan non. Mwen menm ki wè nou te ansanm, kòb la se pou nou de, monnen an ap rete. Kounye a m di kite m chèche mwayen pou m chanje monnen an pou m ka pot pa l la ba li, paske w konnen isi pa gen kote pou moun al chanje lajan ameriken. M di fòk m desann Senmak pou m al jwenn yon kote pou m ka chanje lajan m ka ba l rès pa l la. O o! Sa w tande a, frè m nan depi lè sa a m pa janm gen nouvèl sè a, lè m pase al lakay li, yo di m li pa la, se tande m tande tout nan anba moulen, man kò m ap pwomennen doukounou san m pa konnen. Mwen menm, lè m di w bagay sa fè m mal la, pase ti komès doukounou sa w wè la a, li te itil nou anpil, li te byen bon. Pase lè w leve maten, w pran de doukounou. Ou fin manje de doukounou sa epi w pran yon tenbal dlo w bwè l, ou anfòm pou tout jounen. Fò di w bagay serye. Bon malgre mwen menm Bòs Manno, Ingrid konn fè doukounou la chak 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 jou doukounou m konn fache men yo konn kenbe m. Mwen Bòs Manno, mwen Bòs Manno se tande m tande bagay yo ap pase. Ou wè sa m di w? Mwen menm Bòs Manno, mwen m pa konn sa moun Koray jwenn nan divizyon. Tout jounen y ap divize. Ou pa, olye yo avanse se bak yap fè. Wi, divizyon se yon pwazon li ye. Wi, Bòs Manno, moun nan gen dwa, m ap pran egzanp, m gen dwa ap fonksyone avè w la. Nou met tèt ansanm pou n fè yon aktivite. Aktivite ap byen mache. Nou mete tèt ansanm paske nan mete tèt ansanm nou ka fè plis gwo bagay. Bagay la ap byen mache. Epi pandan bagay la ap byen mache, gon moun ki rele mwen, li di Sime, Bòs Manno se yon vòlè li ye, Bòs Manno egoyis. Pa fonksyone avè l, epi mwen menm kòm yon lòt egare, m koute sa l di m nan, m di bon, se yon konsèy. Moun nan Koray renmen, depi se konsèy, kit konsèy la bon, kit li pa bon, wi se yon konsèy entèl ban m. Kounye a, moun ki ban m konsèy la, m plis abitye a Bòs Manno pase l. M konnen Bòs Manno pase l, epi m koute l, m pete yon divizyon. Epi, de twa jou, nou toulède echwe. Mwen Bòs Manno m arive konprann se yon egare ki divize de enbesil. Wi, yon egare ki divize de enbesil. Wi Sime, se yon gwo bagay sa w di la wi. Lè w wè n divize konsa, yo tou prè pou yo boule maji dèyè nou ankò. Wi, paske depi w wè moun nan prè pou l divize avè w, kan l fin divize, li di bon, fò l boule maji dèyè w. L ap fè tout vye aksyon. Pou l fin avè w. Boule maji dèyè w. Mwen Bòs Manno, mwen Bondye ap pwoteje m paske Bondye wè m inosan. Mwen ak tout fanmi m nou inosan. Wè mwen menm antye, si se pat chemen legliz manman m te pran avè m de nos jours, m tap fè Daniela peye kalòt sa yo lage nan figi m nan. Ah, sitou pou Steeve la menm, m tap fè l respekte pitit fi moun nan Koray. Men Steeve pa fè w anyen Anita. E m kwè ke w konprann sa k ap pase a. Se pa pandan Steeve vini an non li nan li gen relasyon avèk Daniela. Se yon ansyen relasyon yo te gen depi Senmak ki pa t menm egziste ankò. Epi pandan pandan ou vin renmen Daniela vin wè w renmen avèk Steeve la li deklennche mannigèt li yo. Li li renmen ak Steeve wi. Men Daniela sa gen sou li. Wè mwen menm Angeline, ni Steeve ni Daniela m pa ba yo regle anyen pou mwen. Epi tou m tande depi Senmak li te an pèdisyon pou Steeve. Ban m di w, sa k rele an pèdisyon tou? Oh, ki bagay w ap mande m la? Kote m konn bagay sa? E pa di ki bagay E tande m konn tande y ap di l wi mwen menm. Mwen m pa konn sa, m pa konn kòman yo fè moun an pèdisyon. Moun, yon moun ki fè l an pèdisyon, m pa konnen. Oh, men alibi n ap tou mande l. Alibi, si m mande w yon sèvis w ap ka rann mwen l? Ki sèvis li ye jèn fi? E pa sa m di w, èske w ap ka rann mwen l? Men pale non Angeline, m ap tande w wi. Angeline, ou panse se yon bòn ide? Pa enkyete w, Alibi pa moun pou sa. Kisa sa vle di lè yo di moun an pèdisyon? Hey! Drôle de chose, drôle de bagay! Angeline, kilè w te gentan nan afè a Jorèl pou w te gentan tonbe nan pèdisyon a pou Jorèl la? Hey, gen bagay pou tande nan zòrèy ou nan koray. Anita ak Angeline, e pa timoun nou ye? Ki laj nou? Nou gentan nan fè rive nan kach kach Nikola sere liben. Se avan nou te gentan fòme, nou te gentan nan tout bagay nou. Nou gentan rive nan stad sa, nan degre sa. Nou gentan ap fè gè kako, gè Iran Irak, gè o Vetnam. Epi nou gentan gaye konsa. O! Drôle de chose, drôle de bagay. Wi frè Guerrier, m konnen Jezi renmen m, men konnen m an pèdisyon pou Steeve pa estime a, nou gen pou nou marye. Lè m fini fè timoun nan, epi n ap antre legliz ansanm. Ee, drôle de chose, drôle de bagay. Bon Daniela, lè w fè piblisite w pral marye ak Steeve, Ou pa di frè Guerrier se vòlè w te vòlè Steve nan men Anita? Pale, pale frè Guerrier bagay la klè. Alibi, repete sa w di a ankò m moutre w m fò respekte m. Talè w ap konnen. Pale klè, pale bagay la klè. Mwen di se vòlè w vòlè nèg la, nèg la pa pou ou, bay mèt li l. Se pou Anita l ye. Je nou toujou klere sou. Alibi! Je nou. Daniela, sa la, Alibi! Frè Guerrier kite sa a Daniela. Se medam sa k ap fè pale kite sa pale fanm nan koral mal. Se medam sa yo k ap fè pale fanm. Li pa pou ou. Se nou k ap fè pale medam nan koral nan mal. Mwen k ap fè w vye koze nan zòrèy nan koral. Gade frè Guerrier. Mwen Alibi mwen menm se pou w rete nan koral. Kite sa. E pou Alibi rete nan koral. Kite sa. Ti kouta. Mwen k ap fè w rete nan koral. Jèn fi kite sa. Alibi pa konn kiyès mwen ye. Pou Alibi mwen m gon pi bwa, gon pi bwa pou m fè pou ou menm. Granmoun, hein? M pale avè w pa ka tande m. Mwen m pa nan rans avè yo bò isi. Nik bay Ezaou kenbe gita a nan fen an. E m fini m fè m fè. Gade m pale monchè. E m kite misye a gita l nan men l. Jounen au bord de la mer ap bèl. Drôle de chose, drôle de bagay. E pa Steve di m konsa Daniela te al kay papa l Estime al di ke li ansent pou Steve. Kounya papa Steve bay Daniela delè pou l pou l ba l repons, pou l konn kisa l ap deside. Joël ki di w sa? Wi, men sanble Joël te gentan di w sa tou. Epi Joël menm di m konsa Daniela gentan desann Senmak al met moun li yo okouran, rele moun aletranje, di l pral marye ak Steve. Epa w pa di anyen, Anita. Sa pa fè anyen pou ou? Oh, Angine, kot bagay Daniela ak Steve regade m pitit? Ey mesye, jodi a mèt Simi ap korije fèy yo tande. Nèg ki pa, ou menm Alibi ou pat byen ekri fò yo. Ah pa sa dja. Wap gen, wap gen, wap gen rann kont avèk mèt Simi tande apa. Anyen m pap di w. Anyen m pap di w. Wè m pap di w anyen, mwen ap pede pale ok. Jodi a mèt Simi ap vin pou ou tande, ou ni ou menm ni Abraham ok. Pa sa dja. Bon mwen menm Abraham Salvador Paul m ta vin nan lekòl sa mèt Sime leve men sou mwen m ap met pye m nan dlo pou mèt Sime paske m pa lan rans a ti brenzenn se granmoun ki non m. Mèt Sime konn se moun li ye pa vin fè frekan. M pale avèk mèt Sime, m di li kijan se pa nòmal nan lekòl pou bat men timoun, pou rale yon planch, yon moso planch, fè yo mete men yo lonje yo plat konsa, epi pou ba yo yon frape nan balon men yo, nan bal men yo, li ka, se te ka kase nan je li. Li pa kreye yon atmosfè pou aprann, epi m panse lekòl sa li pa solid. E mèt Sime, li pa solid tou. Christopher, w a sonje m pale w deja, ou chita la w ap pale lekòl mèt Sime a mal. Sonje m di w mèt Sime ap lave bouch li sou ou, oke. Lave bouch, tankou a, kijan mèt Sime ka lave bouch li sou mwen menm? M di w deja, li ta bezwen yon bwòs, yon pat e dantifris e sa ka lave bouch Sime. Sa tcheke. Mèt Sime pa gen ka, li pa ta ka fè Christopher sa. Se mwen menm sèlman ki etidye la. Bonjou, bonjou, bonjou mèt Sime. Ah, mettez-vous. E Christopher, kisa w di? Sanble m tande w ap pale de bouch mwen. Kisa ki pase? Kisa w gen a bouch mwen? M pa gen anyen nan bouch ou. Mèt Sime, ou ka wè byen, se bouch ou nan bouch ou, mèt Sime. Se pa vre mèt Sime, tout jounen, se tout tan Christopher nan bouch ou nan klas la. Nan bouch mwen kòman Christopher se manje l ye pou l nan bouch mwen an? Christopher di pou achte pat a bwòs pou bwose bouch ou. Wi, Mèt Sime. Men, li joure tou. Li joure, li pale de kijan li t ap mete pye li nan dlo pou ou. Kijan se granmoun li ye, epi li pa dwe simen bat li, e kounya se, epi se ou ta bezwen mete pye w nan dlo pou li, si li fè l ankò. E sa ta ka di mwen, se ou ta mete pye w nan basen dlo avèk soulye nèt. M pa konprann sa menm. M pa konnen, men se konsa petèt ou ka remèt lajan soulye w pou mèt Simen. Mwen menm pou m remèt li kòb soulye. Eh! Des insectes ont mangé le petit tableau qui m'a coûté très cher pour la classe. E tout moun silans. Fermez les jaunes. Et aujourd'hui, on va passer à l'autre séance de test comme on a fait hier. Et dans la dictée, vous avez tous dégringolé en écrivant des mots tête en bas. Vous avez tous dégringolé. Epi ou menm Christopher sanble fèy dikte w la se remèt m ap remèt ou l pou k al nan peyi w avè l w a bay korije l. Paske m pa konnen si w ekri an kreyòl oubyen an anglè. E konbyen moun ki te la lè m t ap fè aprantisaj rire à la française la? Tout moun te la? Wi mèt. Sonje m te di nou se nan yon seminè m te ale epi te gen yon ti chinwaz tou mens. Tankou li e Daniela pi 4 fwa pi gwo pase l epi l t ap fè yon seminè, li t ap di nou nan koray nou lè n ap ri nou gaspiye dan nou twòp. Vous mettez vos dents au soleil. Li di konsa lè w ap ri se 4 grenn dan pou met deyò. Epi w ri Epi m te vini m te montre Ingrid, m montre Anita, m montre Zao. Men si men, si chinwa sa te 4 fwa pi piti ke Daniela, chinwa sa pat gen anyen nan li? Chita, chita. Epi kabesa anlve linèt ou a. Anlve l. Fò tèt pou m pe avèk yon nèg m konn wè sou televizyon, yon nèg nan nasyon je chire yo k ap chante yon chante ki di, Woy, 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 ou pa ka nonm sa. Ou konn wè l, Abraham? M pa konn wè l. Ou pa konn wè l? Ann tande, kiyès ki konn tande? Joel? Ebyen, vin, vin montre. Ou konn tande? Wi. K ap di, woy, ou pa ka. Se woy, woy, ou pa ka nonm sa. Ale, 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 se pa konsa m konn wè l. Joel, ou konn wè l? Ale, se pa konsa m konn wè l, paske je m pa ka twonpe m nan televizyon. Wi! Ou pa ka nonm sa. Goup, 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 wè, se sa, se konsa. Se konsa. Se konsa, ok. E Angeline kanpe. Angeline, ou te la lè m t ap fè aprantisaj ri a? E tès ri a, se sou 10 li ye. Si w byen, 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 byen fè l, w ap fè pri. Ou te la? Wi. Ki bò m te di m te aprann ri a? Ki kote m te ale? Nan yon seminè. Nan yon seminè. Kiyès ki t ap fè l? On chinwaz. On chinwaz. Depi nou yo di moun je chire, se chinwa nou di. Nou pa ka di se yon japonè tou? E al, kòmanse m wè. Kòman? Atansyon, se paske m te di se 4 grenn dan pou w met deyò. Ou menm si w byen gade fò ou mete tout kouwòn dan w deyò. Ale rekòmanse. Kounye a, se nan, kounye a ou panse se alekri sèlman ou ka fè pwen chita. Chita. M ap korije nou paske kan nou jèn fi nan koray fò n konn kòman pou n ri. Christopher, pase devan. Christopher, ou konn fè repetisyon ri a lakay ou? Wi, mèt Simen. Ou konn fè l avèk blan parèy ou yo? Wi, Simen. M te di ri a se sou 10 li ye. Kòm kòmanse. La Christopher ou mete 8 dan deyò. Fò w fè atansyon paske si ou vin nan kò ou vin nan lekòl la, lè w rive nan peyi w fò w chanje ri w. Ale, 3, 4. Ou mèt al chita. Ou mèt al chita. Alibi chita. Chita. Kounye a, pou m fè tout tan sa ap aprann nou yon ri, epi n ap mal fè l. Epi kan nou parèt deyò, epi nou ri mal, e yo di elèv mèt Sime ap ri mal. Abraham, pwoblèm m gen avè w la nan egzamen ri a, ou p ap ka fè l non. Pase ri a se 4 grenn dan l ye. Sa k fè sa, mèt? Kòman sa k fè sa? M di w ri, ou p ap ka pase ri a. Mèt, m pa yon wobo non, pou m pa ka ri. Ou pa yon wobo? Èske w pa wè tout moun nèt se 4 grenn dan y ap met deyò? Tout moun ap mete 4 grenn dan deyò, paske ou menm lè m gade nan bouch ou, tu n'as qu'un seul grenn dan, se sa k fè ou p ap ka pa pase egzamen an. Mèt, m ka pase egzamen an. E m ap pase l, m ap repase l. Ou pa t konnen gen elèv ki vin nan lekòl ou a ki pa t gen dan? Epi, ki sa m t ap fè pou sa? Ou pa t vin a ri sa? Ki sa w di pou m pa t fè a, Abraram? Ou pa t dwe enskri moun san dan nan lekòl la? M pa t dwe enskri moun san dan nan lekòl la. Abraram, lè w te vin enskri nan lekòl la, se avèk yon akdenesans tou nèf ou te vini, mwen m panse se t on timoun, epoutan se yon espana. Epi, Abraram, mwen menm, m pa t fè lekòl mwen an pou moun san dan. M te fè lekòl mwen an pou moun ki gen 30, 32 dan yo. Epi m te fè l menm si moun nan gen plis ke 32 dan, li te gen dan len sou lòt, sa yo rele dan an chanmòt, m t ap pran l. Pa betize w avèk mwen, Mèt Sime. Tout tan mwen ap bege tankou bouk kabrit, be, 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 be. On lè, w ap espana tou. On jou m a espana tou, tonbe dyab avèk tout madichon nan. Espana, mazora premye ran. Epi chita. Mèt Sime, sa k pase la? Èske se pwofesè ou ye? Men m wè ou gen nan pozisyon pou fòme elèv nou, men se sèlman jwe ou jwe avèk nou. Joure? Jwe ou vle di oubyen joure? M joure? Wi. M pa, m joure a elèv? Abraham pa elèv non. Abraham pa elèv paske Abraham kite kad elèv, Abraham kite kad etidyan, Abraham kite kad doktora, Abraham menm kite kad syanzimèn avèk medsin. Ah se sèlman nap fè demagoji ki la nou toujou ap pale fè diskisyon konsa ki konbyen dan nou genyen men nou tout ap pèdi dan nou nou tout ap pèdi dan nou. Christopher lèw di nou tout ap pèdi dan m ladann tou se ak klas la wap pale oubyen avèm tou? Abraham gen dwa pou di ke ou ap espana men se tout moun la paske m pa wè ou ale nan dantis m pa wè ou ale nan lakay doktè dan kijan li dan li rele dantis e ou wè m pat janm konnen paske yo pat fè diskisyon nou pa bwose dan nou epi kounya se tankou Joël wap pèdi dan Alibi wap pèdi dan ou deja pèdi dan Abraham men ou ap espana ou Yveto ou ap espana tou ou ap sèlman pèdi dan men fi ou tou Daniela ou ka espana ou menm wap pèdi dan w e pa panse se sèlman gason se fi tou ka pèdi dan ou espana e ou menm Angeline ou deja kase kèk dan ou e Anita wap pèdi dan w tou. Se konsa paske nou pa bwose dan. Konpè Sime, m te pase la yè wi. M te wè avèk Steve, li te di m ke ou pa t la, ou te deplase. Eh konpè Michelet, ou pa t menm bezwen mande Steve pou mwen. Ou te deja konnen nou te gentan gen yon randevou pou nou te pati a nou de. Ou konnen amatè a te gentan, lè nou te al lakay li a, li te voye pou nou te ale fè yon travay bò lanmè a avèk nan simetyè a. Mwen menm pèsonèlman, m pa okipe w, m pran responsabilite pa m. Paske m konnen lè yon moun gen responsabilite anvè bawon, fò w pran responsabilite sa a. Paske demen si Dye ve, lè bawon ap foure dan, pou l ka konn ki kote l ap foure l, mwen m pran responsabilite m. Men, konpè Sime, m te di w pozisyon m deja pa rapò ak bagay sa a. Epi, pa gen anyen k di si yon moun t ap fè yon chemen, li rive l wè l pa bon pou li avèk fanmi l, pou l pa ka kase tèt tounen non. Men moun nan tou pa t konnen, avan l te foure pye l nan dlo pou l te gentan konnen l t ap mouye. Gade frè m, m ap di w, si w pa dakò fè lanmilèt ou pa ka sezi. Non! Ou pa ka sezi. Kounye a la, lè w fin, tout bagay sa yo fin fèt, e tout ekspedisyon sa yo, tout rekòmandasyon sa yo k fin fèt, tout bagay sa yo k fin pandje la ap tann, epe Damoklès sa yo, w ap kouri vire do konsa? M ap di w sa frè m, ou pa timoun piti non. Se granmoun ki non w wi. Lè w pran yon responsabilite, fò w konn se yon responsabilite wi. Lespri a konn nan jwèt a moun. Se pa avèk yon moun fizikman w annafè konsa non, se avèk yon espri wi. Enben, demen si Dye ve, kounye a la ou menm pa al regle kòz ou ansanm avèk bawon, pa al regle kòz ou, kounye a lè, lè, lè demen si Dye ve l ap mande regleman, ou menm w a di m kisa w a fè ansanm avèk fanmi w avèk timoun ou yo. Konpè Estime m ap di w sa ankò, Menm si m konnen mwen avèk tout fanmi m, nou t ap mouri kounya la, mwen deja pran desizyon mwen p ap mete men m nan san. Mwen p ap retire lavi pèsòn. Epi dayè, lè mèt lavi t ap bay lavi a, m pa t la. M pa gen dwa pou m ap retire lavi moun. Konpè Michlè, m ap di w sa. Lè bawon pran pou l foure dan nan fanmi w, lè sa a va gen kriye, va gen pete rèl. Se la je m ye, zòrèy mwen la, m ap rete epi m ap tande. Lè gen rèl lakay makorèl, m a konnen. Bon, Daniela m ka eseye konprann sa w eksplike a, men sèl bagay m ka di ou, jan m wè bagay yo ap dewoule la a, li pa bèl ditou. Paske si w fin ansent pou yon moun e ou gen pwojè maryaj, donk pa ta dwe gen konfli. Sa montre ke pa gen avni. Donk, etan done ke ou te gen pwojè pou aksepte Jezi kòm Sovè pèsonèl ou, donk m ta swete w pwofite fè sa. E avèk Kris, maryaj ou p ap echwe. Frè Guerrier, pa vrèman gen yon konfli non. Se Anita k ap bat kò l. Anita bliye si se yon timoun li ye. Epitou frè Guerrier, m gentan rele paran m yo ki Etazini, m pale yo de maryaj la yo kontan e yo di m gen anpil nan yo k ap vini. Se kay papi Estime m prale, li te ban m randevou pou m te ka planifye sou sa, m prale pou m wè ki rezilta m jwenn. Tande non Daniela, ou gen yon tonton w, yon gran frè manman w, kote li? Li Senmak? Ou vle pale de Volcy? Wi, Volcy. An, li la wi. Li la. Ebyen, m bezwen nou pou n ka fè yon ti pale sou dosye sa yo. Ebyen oke, m ap di l sa. Dakò, trè enpòtan. Dakò. Mèsi wi. Dakò. Fòk mwen fè piwèt gason mwen. E lè m fin fè piwèt gason, m a rele w, m a di w sa w di m nan, mwen menm ki desizyon m ap konnen, m ap pran ansanm avè w. Moun nan mèt antre, li ouvri. ¿Qué piensas de mí? Todavía soy un hombre muy inteligente. Doukounou an pare! Doukounou an pare danse! Doukounou pare pou depale! Quel fut le sort de Caonabo? Ou menm pito take your blood. Take your blood. An anglè. Epi, yon dezyèm fwa, Abraham pran san w, epi ou menm Christopher, take your blood. An anglè. Mwen la wi mwen li kò mwen oh oh. On gason gen libète pou l. Yo met. Men fi lè w ap ri Ingrid fò m montre w ri. Ou mete 4 grenn dan deyò. Ou ri. Ok chéri. Se konsa, se konsa pou ri. Se Eseye. Anita oh. Ale, ale, eseye. Chéri fè respè. Ok.